Alo, alo, bonswa, bonswa tout moun, Broken Healer mwen yo. Kòman nou ye, kote ou ye, nan Ayiti, nan Florid, nan eta, kenenpòt kote ou ye nan Etazini an, nou vle di w byenveni a Broken Healer Ministry, kote ke nou pale de relasyon, de pwoblèm mantal, e nou mete yon bagay espirityèl sou yo. Nou di w byenveni, kenenpòt kote ou ye, byenveni aswè a. Ou konnen ke nou kòmanse avèk yon seri ki rele don espirityèl nou yo ke nou genyen. E nou te wè ke kijan ke Bondye, nou te konprann, aprann konprann kisa yo rele don espirityèl, nou te pale de sa, ou kapab toujou ale pale e tande li. E aswè a, n ap pale pou kijan pou kapab dekouvri don espirityèl ke Bondye ba ou yo. Kijan ou dekouvri don espirityèl ke Bondye ba ou. Avan nou kòmanse, nou pa janm vle kòmanse okenn pwogram san ke nou pa mande le Saint-Esprit de Dieu, paske san le Saint-Esprit de Dieu, mwen menm avè w, nou pa kapab fè anyen. So, an nou priye, n ap priye, epi n ap kòmanse touswit. Pandan ke, avan ke nou kòmanse, pa bliye abòne, peze ke like nan YouTube la e fè yon kòmantè, e konsa ou kapab ede chanèl la grandi, e konsa nou kapab pwodui plis pwogram pou ou. An nou bese tèt nou pou yon kout priyè. Senyè Dye Papa nou, nou vle di w mèsi, mèsi pou gras ou, mèsi pou bonte ou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi pou tout sa w ap fè pou nou. Papa, men nou devan w, nou vin devan w pou nou kapab kòmanse yon pwogram sou kijan pou nou kapab dekouvri don espirityèl sa yo ke w ban nou. Senyè, ou ban nou chak yon don pou nou kapab sèvi w. Men pafwa nou legliz, pafwa ke nou pa legliz, nou pa menm konnen kisa, kijan, ki sòt de don, kijan pou nou konnen kisa don yo ke w ban nou yo, Senyè. Nou mande w ke w va ban nou eklèsisman e beni chak grenn moun kote yo va tande aswè a. Padone peche nou, dirije nou, ede nou a, once nou konnen kisa ki don nou, pou nou kapab aplike yo. Dirije nou konsa, o non de Jezi, ki vi, ki demè o syèk dè syèk. Amèn. Yes, aswè a nou vle pale de kijan pou kapab dekouvri don espirityèl ou yo. Kijan Bondye revele don yo a ou menm. Pouki don yo diferan? Poukisa yo dwe diferan de mwen menm e de ou menm? Kijan pou nou kapab sèvis, kijan nan sèvis ede w dekouvri sa Lespri mete anndan w pou kapab fè pou li, pou kapab o sèvis Bondye. Oubyen, apre sa tou, n ap wè don diferan yo, men yo gen menm Lespri. Se pa vre? Bondye, nou wè ke Bondye itilize divèsite de don pou bati kò legliz li. Ok? Li ban nou divèsite de don pou yon sèl rezon, se dekwa pou nou kapab bati mezon li, pou nou kapab bati kò Kris la. Kijan Bondye revele don a nou menm? Kijan Bondye revele don a nou menm? E deja nou te wè ke diferans ant kapasite natirèl ak don espirityèl yo. Kijan sèvis yo ap ede nou dekouvri don nou, se pa vre? Nou kapab wè sa. Nou wè ke gen don yo diferan, men nou gen menm lespri, men se yon sèl lespri. Nan 1 Korentyen 12, vèsè 8 a 11, an nou gade kisa l di. 1 Korentyen 12, vèsè 8 a 11, paske ou konnen ke nou pa janm vle fè anyen si ke nou pa gen yon vèsè biblik oubyen espri de pwofesi pou kapab back nou up. So, se sa k fè n ap gade nan 1 Korentyen 12, vèsè 8 a 11. E m ap li li an fransè pou nou. Ok, m ap li li an fransè pou nou. Li di ke, en effet, à l'un est donné par l'Esprit une parole de sagesse, à un autre une parole de connaissance selon le même Esprit, à un autre la foi par le même Esprit, à un autre le don des guérisons par le même Esprit, à un autre. le don d'opérer des miracles à un autre, la prophétie à un autre, le discernement des esprits à un autre, la diversité des langues à un autre, l'interprétation des langues à un seul, et l'interprétation des langues, un seul et même esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun en particulier comme il veut. Car comme le corps est un et a plusieurs membres, et comme tous les membres du corps, malgré leur nombre, ne forment qu'un seul corps, ainsi en est-il de Christ. So, nou wè kijan Bondye, on sèl don, I mean, diferan don, men se menm Lespri. So, Paul, nou wè kijan Paul site plizyè don nan lè nou li, oh, m te li jiska an vèsè 12 la, men se 1 Korentyen 12, vèsè 8 a 11, li pale de sajès, li pale de konesans, li pale de lafwa, li pale de gerizon, li pale de don de mirak, don de pwofesi, don disèneman, don de lang, don entèpretasyon de lang. Men, nou obsève kisa? Sa pawòl la di, men se menm Lespri a k ap dirije tout bagay sa yo. Gen don ki diferan, menm Lespri, gen fonksyon diferan, gen menm Lespri, gen moun diferan, men menm Lespri. So, don an, don ou avèk fonksyon an, avèk moun yo, yo tout diferan. Sa vle di mwen menm avè w pa ka gen, nou gen dwa pa gen menm don. E don pa m ke m gen, gen dwa pa gen menm fonksyon. E nou kapab gen menm don, men nou pa gen menm fonksyon. Ok? Men paske nou diferan, e Bondye itilize don sa yo nan manyè ke li vle. Gon moun ki ka gen don de mizik, men yonn chante, lòt la ekri, yonn la, gen yonn ki an pèfòme, men lòt la a fè aranjman, men se menm don de mizik, men yo gen diferan fonksyon. Èske nou konprann? Diferan moun, diferan fonksyon, don an diferan, epi, men se menm Lespri a. Sa vle di, mwen menm avè w, nou pa gen rezon pou n ap fè jalouzi don yon lòt. Se menm jan an vèsè 12 lan di, kò ou, ou fonksyone diferan, ou gen zye, ou gen zòrèy, ou gen bouch, ou gen nen, ou gen men. Si men an di, m pi enferyè pase bouch lan, sa vle di m p ap mete manje nan bouch lan, bouch lan p ap janm manje. Bouch lan ka di ke mwen m enpòtan si m pa manje, men an p ap sesi, men an p ap fonksyone. Men an ap di, anben, manje pou m wè sa w ap fè. Ok? So, si tèt la di, oh, se mwen ki pi enpòtan pase tout moun, m pa bezwen kou a. Kou a ap di w, anben, ok, vire pou m wè sa w ka vire. Se pa vre? So, tout bagay yo enpòtan. Ti zong lan ki nan men w lan, eseye frape ti zong men w, w ap wè je w ap kriye, nen w ap fè dlo, se pa vre? E bouch ou ka fè bave, ap bave, e tout kò ou santi, le kò ou santi doulè a. Ok, so nou tout enpòtan nan fonksyon, an sèvis Bondye. So, ki don espirityèl ke nou genyen, ke nou jwenn a legliz? Ok, ann gade si lis Pòl di yo nan don espirityèl yo. Ki don espirityèl nou kapab jwenn si ke w legliz? Ki don espirityèl? Nan 1 Korentyen 12, vèsè 8 a 10, li esplike sa. Nou li li deja, so w kapab reli li pou kont ou. Nan 1 Korentyen 12, vèsè 8 a 10. Ok, so Pòl esplike tout don espirityèl yo. Li di pawòl sajès, pawòl konesans, li gen lafwa, li gen don gerizon, li gen travay mirak, li gen pwofesi, li gen don disèneman, li gen plizyè kalite lang. Se pa yon sèl lang, pale an lang de lespri, men gen plizyè lang. Li gen entèpretasyon de lang. tout sa yo se yon don espirityèl. M gen dwa konn pale diferan lang, men m pa gen don pou m kapab entèprete lang lan. Ok? Epi lè nou li nan 1 Korentyen 12, vèsè 28 a 30, nou jwenn nou jwenn ke gen don apot, nou gen don pwofèt, nou jwenn don moun k ap ansenye oubyen yon pwofesè, nou gen, nou wè don de mirak, nou wè don gerizon, nou gen, ou wè gen don de èd pou ap ede moun. Ok, sa se yon don. Mwen, m panse ke m gen don sa. Gou, nou gen, gen moun nan ki gen don pou kapab òganize, pou kapab gouvène yon bagay. I gen lòt moun tou ki gen divèsite de lang. Nou remake ke lang sa a, i repete plizyè kote. I repete nan 1 Korentyen 12 vèsè 8 a 10, 8 a 11, i nan 1 Korentyen 12 vèsè 28 a 30. Epi lè nou nan Efezyen 4 vèsè 11 a 13, nou jwenn lòt don, menm don yo ankò. Nou jwenn don apot, nou gen don pwofèt, nou gen don evanjelis, nou gen don pastè, nou gen moun k ap ansenye. Sa vle di, you know, gen, ou pa konn al yon kote, yon legliz, apre sa ou wè moun, pastè a, se li vle, li panse ke se li ki gen don pwofetize, se li ki gen don evanjelis, li gen don pou li kapab ansenye, li gen don tout bagay. Wi, li kapab genyen, men si w yon kote ou wè yon moun ki kapab maybe yon apot, oubyen yon moun ki kapab ansenye, ou menm ou pa kapab fè evanjelizasyon, ou si te evanjelizasyon kapab fè, se sa k fè ou kapab wè, se pa tout pastè ki yon evanjelis. Se pa vre? Se pa paske se pa fonksyon sa Bondye rele yo pou yo fè. Gen moun nan se pou yo pastor on group of people. Gen moun nan li pa kapab pastor large congregation. San sa l ap pèdi, paske se pa don sa Bondye ba li. Ok? Efezyen 4 vèsè 11 a 13, se sa nou sot li. Epi nan vèsè 6 a 8 la, nou jwenn ke i gen don pou lè fanm tou. So sa vle di, Bondye fè pwovizyon pou tout lè fanm, pou tout moun, ni fanm, ni ke w gason, ke w timoun. Ok, paske nan menm 1 Korentyen 12 vèsè 6 a 8 la, nou wè don de pwofesi, don de ministè, de ansèyman, don de egzòtasyon, don de bay, don de leadership, m pa konn kijan yo di sa, don de mizerikòd, ok, so compassion. You know, so sa vle di sa se don on fi, paske gen de kote ou pase, yo di w non, fi pa sipoze travay, bagay sa yo, men nou wè Bondye ba chak grenn moun ki nan mitan legliz li on don. So, kisa nou aprann nan lis sa yo? Kisa nou aprann nan lis sa yo ke nou sot wè a? Nou, yon obsèvasyon enpòtan. Lis yo pa menm. Pòl, nou wè kijan Pòl bay yon lis epi li di men don yo, don espirityèl yo, yo pa menm, ok, yo pa menm, men yo soti nan menm espri. Okontrè, chak pasaj yo mete aksan sou don diferan. Ok, nou sot wè sa. Nou wè menm espri a, don yo diferan. So, don espirityèl yo, yo divès. Yo pa menm. So, Bondye, nou kapab di ke Bondye pa sèvi ak yon sèl tip pèsonalite. Bondye sèvi ak tout pèsonalite. Bondye pa sèvi ak sèlman moun ki ka pale an piblik. Ok? Men li kapab sèvi avèk moun ki pa renmen pale an piblik. Toutan m ap di sa, yon moun ki wè m, yo gen dwa di, oh, ou renmen pale an piblik. E poutan, manti, m pa renmen pale an piblik. Si w mete, m vin devlope don sa. M vin devlope don sa. Se sa k fè, lè ou menm k ap pale, lè ou konn fè yon bagay, pou pa di, oh, se sèl bagay sa m konn fè. Ou pa janm konnen kilè Bondye ap bezwen w pou li kapab itilize w pou yon lòt kote, pou kapab itilize w, pou kapab ministè, pou kapab sèvi avèk don sa ke li ba w li a yon lòt fason. So se pou nou toujou ouvè. Bondye ka sèvi w avèk kenenpòt lè jan li vle, men se pou w kapab ouvè. Bondye pa sèvi ak sèlman moun ki pale, ki fonksyone pa dèyè. Ok, Bondye pa sèvi ak sèlman predikatè yo. Ok, li pa sèlman sèvi avèk pwofesè. Ok, li pa sèlman sèvi avèk moun ki devan on foul moun k ap pale. Gen don pou tout bagay sa a. Gen don pou pastè a, gen don pou moun nan k ap fè greeter a, gen moun nan k ap pas. Ou pa janm yon kote, ou jwenn yon isye tèlman li move, ou di, amen, mèsi, pou retounen. Paske li pa gen don sa a. So, nou sipoze pou yon moun ki gen don de hospitalite, ki renmen moun, ki renmen souri, se pa vre? So, tout don yo enpòtan. Tout moun pa genyen, ankò, menm don. Nou sot wè sa nan 1 Korentyen 12, vèsè 12 a 14. Wè, nou pa t wè sa, men si w li 1 Korentyen 12, vèsè 12 a 14, w ap wè ke nou tout pa gen menm don. E Pòl konprann sa. E li te adrese a moun o Korent yo ki te panse ke, oh, gade m ka pale plizyè lang, e ou menm ki sa w ka fè? Ki t ap fè jalouzi. Ok? So nou vle konnen ke kò a gen plizyè pati. Se sa k fè li te pale nou de plizyè pati. Men, yo pa gen plis enpòtan pase lòt. Je a pa zòrèy la. Bouch la pa nen an. Men an pa pye a, zòrèy la pa fè konfyans, men zòrèy ou ka fè men w konfyans. Ok? So, lè nou fin li 1 Korentyen 12 vèsè 20 an, lè nou mete tout bagay pati yo ansanm, nou fè on fonksyon legliz lan, nou konprann fonksyon legliz lan e nou mache ansanm tankou kò ou mache ansanm. Ok? Yon kò, anpil manm, fonksyon diferan, yon sèl objektif. Nou gen yon kò, anpil manm, fonksyon, diferan fonksyon, men kisa yo gen? Menm objektif. Ok, se menm jan tankou legliz la. Yon legliz, diferan manm, anpil, ya, diferan manm, anpil manm, nou gen diferan fonksyon, men nou gen yon sèl objektif pou nou ganye dèzam a Kris, oubyen pou nou kapab fè legliz avanse. Ok, so, mwen menm avè w, nou dwe bezwen dekouvri don espirityèl nou yo. Ok, ou pa ka rete legliz pou di, oh, m pa gen don, oubyen ou pa ka rete nan lavi a pou di, m pa gen don, Bondye pa fè m ak don. Non, sa se on pawòl lènmi genyen nan tèt ou pou kapab konprann ke ou pa enpòtan, men Bondye kreye w, piti ou gwo, i ba ou on don. E toutotan ke w pa itilize don sa Bondye ba ou a, w ap jwenn ke ou pa jwenn benediksyon ke w bezwen. Kilè ou te vin konnen don Lespri Sen, don Lespri te ba ou? Ok, sa se kesyon ke ou bezwen mande tèt ou. Ou menm ki konnen, ou menm ki konnen ke don espirityèl ou, kilè ke ou te konnen don Lespri Sen te ba ou sa? Kilè ou te konnen sa? Kilè ke ou te kapab di, wi, m konnen Lespri, le Sentespri te ban m tèl don, epi se li m ap egzekite li. Èske ou kapab pinpoint that? You know, panse a sa. And repons yo ka diferan, repons ou, repons mwen kapab diferan. Men, èske ou te rekonèt don sa imedyatman? Oubyen se yon lòt moun ki te rekonèt don sa ou te genyen an, lè ou te manifeste li? E, oubyen èske w toujou nan yon moman ke w ap dekouvri don ou? Ok? Si ke w gentan konnen li, glwa a Dye, si w poko konnen li, poze tèt ou kesyon sa yo. Ok? Sa, tout sa yo nòmal. E ou gen dwa te dekouvri li, Bondye ap ouvri yon lòt don nan ou menm ke w pa t konnen w genyen. Ok? Ou pa konnen ke w genyen imedyatman. Ke se yon moun ki kapab dekouvri li pou ou, k ap di w ke, oh, mezanmi, m pa t konnen w te gen tèl don non. Ou konprann? So, nou kapab wè, Bondye kapab revele don li a pitit li pa lè l ouvri yon opòtinite pou ou, lè l ouvri yon pòt pou ou pou kapab egzekite don an. Ok, yon moun mande w fè yon bagay, se yon pòt ki ouvri, yon opòtinite ke li ba ou. Ok, so ou pa bezwen di, oh, ba yon lòt moun fè li. Se ou menm Bondye di pou fè li. Li gen dwa ouvri, ou kapab vin rekonèt li pa konfimasyon, lè ke w ap itilize don an. W ap kòmanse ap itilize don an, li vin ap konfime ke wi, ou kapab fè sa, ou vin gon matirite nan don an. Se tankou mwen menm k ap pale, tankou m di w, mwen m pa panse ke m gen don de pale, men toutan ke m ap itilize li, toutotan ke m ap fè efò, l ap soti plis. So eksperyans ke m genyen, l ap repete e nan ministè ke li ban mwen. Ok? So, pa di ke ou pa konnen ki jan, ki don ou gen. Se pou mete tèt ou deyò pou kapab jwenn opòtinite. E lè moun ba w opòtinite pou fè li, ou fè li. Ou priye, ou fè li. Ki jan moun dekouvri don espirityèl yo? Men kèk kesyon m vle pou reponn, pou poze tèt ou. Kisa Bondye toujou mete devan w? Kisa Bondye toujou mete devan w? E ki kote ou menm ou wè Bondye sèvi avèk ou plis? Se kesyon sa yo ou kapab poze. Kisa lòt kwayan ki gen matirite espirityèl yo rekonèt nan ou menm? Se pa ke nenpòt moun, oh, ou gen talan, this and that, apre sa, se pou lemonn. Non. On moun ki gen matirite espirityèl, kisa l rekonèt nan ou menm? Ki kalite sèvis ki pwodui fwi espirityèl yo nan ou menm? Ki lè ke ou kapab wè ke vi espirityèl ou, fwi de lespri yo ap pwodui nan ou menm? So, se kesyon sa yo m vle pou mande tèt ou. Ok, ki pati ke Bondye ap devlope nan eksperyans ke w ap genyen avèk li? Epi, èske w dispoze pou kapab sèvi li? Pou kapab o sèvis de li menm, pou kapab, pou pa vit pou kapab di, oh, fè yon lòt moun fè li. So, se kesyon sa yo m gen pou ou apremidi a. So, m di w mèsi paske w tande. Mèsi, m swete ke ou sèlman nou kapab, ou te konprann don yo nan premye pati a, dezyèm pati a, so kijan ke ou kapab dekouvri yo. So, nou panse ke ou kapab vrèman poze tèt ou kesyon sa yo. E ekri nan pwogram lan, nan kòmantè yo, kòmante, fè m konnen kisa w wè Bondye, ki kote Bondye toujou ap mete w pou kapab sèvi. Ok, èske w konnen don ke w genyen? Epi, konsa, n ap kapab fè konvèsasyon an kontinye, e konsa ou kapab ede. E pa bliye, voye pwogram lan ba yon moun ki petèt ki bezwen, ki pa konnen kisa pou yo fè, kijan pou yo kapab wè don espirityèl yo, e konsa w ap ka ede yo, epi w ap like videyo a, e konsa nou tout ava jwenn benediksyon espesyal. Nou di w mèsi ankò paske w te la avèk nou, e kounye a n ap priye. Senyè, nou di w ankò mèsi pou tout sa w fè, tout sa w ap kontinye fè. Mèsi pou paske nou kapab ka dekouvri don espirityèl ke ou ban nou yo. Tanpri ede nou a gen yon kè ki rekonesan e gen yon kè ki vle a sèvi w, e ki kapab mete an pratik don sa yo pou nou kapab o sèvis de ou menm, paske nou gen, non, pou nou kapab reyalize ke nou gen menm don, men nou gen dwa pa gen menm don, men nou gen menm objektif, e pou nou kapab mete don sa yo an fonksyon de sèvis ou. Mèsi, beni chak grenn moun, o non de Jezi, ki vi, ki demè o syèkle dè syèk. Amèn. Amen. Amen. We'll see you next time. Bye bye.